Yo menm konn kraze tete tifi an pou li pa grandi. Epi toudenkou, mwen gen de souvni ki monte nan lespri m, mwen gen de bagay ke mwen sonje. Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan, oubyen mwen on ti jan tris twouve nou nan videyo sa, paske nou pral pale de yon tèm ki vrèman kontwovèsyal, de yon tèm ki vrèman pwoblematik. Nou pral pale yon ti kras de kraze tete tifi. Mwen te fè videyo kote ke mwen te pale nou yon ti kras de rediksyon mamè ke mwen fè, eksetera. Epi gen yon moun ki te fè yon kòmantè, li te di, yo menm konn kraze tete tifi an pou li pa grandi. Epi toudenkou, mwen gen de souvni ki monte nan lespri m, mwen gen de bagay ke mwen sonje. Mwen sonje ke lè tete m te kòmanse ap grandi, mwen te konn ap di, poukisa yo pa jis kraze l, poukisa yo pa jis peze l pou li kraze. Mwen te jèn, mwen te gen anpil pwoblèm avèk sen m. Erezman, fanmi mwen pa t fè sa. Men mwen finalman konprann anpil bagay nan moman m ap pale ansanm avèk nou an. Mwen finalman gen yon lòt vizyon dè choz, paske alepòk mwen te twouve kraze tete moun, tete twò gwo, oubyen pou nenpòt kèl rezon, se te yon bòn choz. Men jodi an la, mwen konprann plis bagay, mwen aprann plis bagay, mwen konprann dwa medam yo plis, mwen aprann plis de sante fi, epi mwen aprann plis de kòman sen yon moun sansib pa rapò a operasyon ke mwen fè, sa fè prèske 8 mwa deja, ke jiska prezan mwen poko janm genyen abilite oubyen tout nòmalite ke mwen te konn gen avèk sen m avan. Donk, kraze tete tifi an, se yon, m ap di l, li ban m doulè nan tete m. Sèlman imajine l, li ban m doulè. Se yon pratik ki trè pratike an Afrik epi sitou an Ayiti. Sa ka parèt ke sa pa egziste an Ayiti, men gen anpil nan pratik sa yo ki fèt an Afrik ke nou fè an Ayiti toujou, ki egziste toujou. Byen ke anpil moun toujou panse yo siperyè dè Afrik, anpil Ayisyen alò toujou panse yo siperyè dè Afriken, men non, nou gen anpil bagay ke nou gen an komen, anpil bagay ke yo fè, ke nou fè, ke nou tout fè ansanm. Donk pou yo kraze tete tifi an, gen moun ki konn itilize pilon, yo fè l nan moman fi an kòmanse ap genyen tete, ti jèn fi lan, ti demwazèl lan kòmanse ap fè tete nan moman pibète l, kote ti tete a fenk ap sòti. Gen moun ki itilize yon manch pilon pou yo peze l, peze l, peze l jiskaske yo di w pou glann mamè lan fonn. Oy! M pa ka imajine sa. Gen moun tou ki konn fè l avèk men yo, yo peze tete a, yo mase l, yo mase l, yo mase l, yo mase l, jiskaske yo fè ti glann mamè ki fenk ap parèt la fonn. Nou imajine w kantite doulè sa gen ladan l. Nou imajine nou ki kantite kriyote sa gen ladan l. Men se yon bagay ki egziste ke anpil moun fè. Yo fè l pou plizyè rezon. Tout bagay pou mesye gason. Premyèman, pou gason pa gade w, paske ou kòmanse ap demwazèl. Dezyèmman, pou gason pa manyen w, paske ou kòmanse gen kote pou yo ka manyen. Donk, pou yo redwi sansasyon seksyèl ou, oubyen anvi seksyèl ke w kapab genyen a trè jèn aj. Tout bagay pou mesye gason. Ok, fi soufri anpil pou mesye gason. Men brèf, sa se yon lòt deba ke nou kapab genyen nan chèn nan. Si nou ta anvi nou pale de sa. Donk yo fè l pou ralanti matirite, pibète, e moun nan, ti jèn fi an kapab genyen lakay yo. Bagay sa pote anpil konsekans ki trè danjere. Jiska prezan pa gen yon etid ki montre reyèlman ke li bay kansè, men gen anpil espesyalis ki panse ke li rasyone avèk kansè. Petèt yo pa fè dè etid ale pi lwen sou sa paske li pa pase nan peyi gran peyi tankou peyi oksidantal yo, piske se nan peyi Afrik li pase, bon, sa se pa yon sijè ki twò, twò enterese moun. Donk, yo lye l avèk difikilte pou fi kapab alete, paske pa bliye, tout fib, tout tiyo, tout vwa pou moun alete yo, yo gon wout yo fè, tout vwa a. Donk lè ou kraze l, ou pete l, ou rache l, li difisil pou lèt lan kapab sòti. Se menm jan yon moun ki fè operasyon pou redwi tete l, yo tou di w sa ka rive, m pa di se sa, sa ka rive ou pa ka alete paske pa bliye vwa yo, kondwi mamè yo, kondwi pou lèt lan egziste. Donk si yo maspinen l, yo rache l, yo dekole l, pe enpòt, li pa la ankò. Donk se yon pratik ki pa ta dwe fèt, gen dè òganizasyon ki fèt, ki la pou sa, se yon pratik ki pa nòmal, ou menm ki yon jèn tifi ki panse lè w gen pitit ou, ou pral fè l menm bagay lan pou gason pa gade l. E nan tèt gason yo pou nou mete yo pa dwe gade tifi, gen pratik yo fè l tou pou evite ke yo vyole tifi an paske li pa sanble yon fi. Donk, poukisa fi gen pou soufri pou endesans gason, poukisa fi an gen pou l pase mizè, pou mente sousya, pou move, move, move espri oubyen move moun oubyen gason te ka ye. Se yon bagay ke mwen pap janm konprann, se yon bagay ke anpil moun pap janm konprann. Gen anpil moun ki twouve l nòmal, de moun nou pa ta imajine ki twouve il faut faire des choses pou fi an, pou gason an ka byen. Anfen, brèf. Donk se pa bi videyo an. M espere vrèman nou te konprann sijè mwen ap pale ansanm avèk nou la. Gen anpil lòt pratik ki fèt tankou retire klitoris fi. Gen anpil lòt pratik, petèt m ap chita m ap fè yon videyo pou nou, pou m pale nou de pratik fi sibi pou gason. oubyen fi sibi antan sexist, ok? Paske se fi yo ye, yo pa fè gason sa, men se fi yo fè sa. So, m espere nou te enjoy videyo sa, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap ankò nan lòt videyo. Pa bliye abòne nan chèn nan si w poko te fè sa, mete yon like si w te aprann yon bagay nan videyo sa. Bye! Hasta luego!